Kote Bondye pase, lasentete pase avè l. Èske legliz la la? Tout kote Bondye mete pye l, lasentete oblije akonpanye l. Pou byen di w, menm jan w wè yon prezidan, lè prezidan ap deplase, li toujou bezwen yon kòtèj ministeryèl. Lè prezidan ap deplase, li pa janm deplase pou kont li. Li toujou gon kò diplomatik ansanm avèk li. Se menm jan tou, si m ap di Bondye s on prezidan, m ap di Bondye pa deplase san lasentete. Bondye pa deplase san la justice de Dieu. Bondye pa deplase san la fidélité de Dieu. Bondye pa deplase san l'amour de Dieu. Sa vle di kote Bondye pase, li rale lasentete, li rale lajistis, li rale l'amour de Dieu, li rale tout atribi yo, paske Bondye pa janm fè anyen san l pa akonpanye avèk lasentete. Donk lasentete, li pa ka separe de Dye. Li pa ka separe de Dye. E sa k fè youn nan fason ou ka rele Bondye, menm si ou pa rele l Dye, ou ka rele l Sen. N ap wè sa nan semèn nan. W ap wè Ezayi, nan Ezayi 6, w ap wè li pa di Dye, Dye, Dye non. Li di Sen, Sen, Sen est l'Éternel des armées, e depi nan tout latè. Ou konprann sa m di w lan? Donk, youn nan fason ke Bondye, ou ka rele Bondye, ou ka rele le Sen. Le Sen. Mes frères et sœurs, viv dans la sainteté, se pa yon chwa li ye, men okontrè, li se yon obligasyon. Ban m reprann. Viv dans la sainteté, se pa yon chwa ke li ye. Sa vle di m chwazi jodi a pou m sanktifye, demen si Dye vle pou m sanktifye, mwa davril sa pou m sanktifye. Gen de moun kan l tande pale de la mort de Jésus, la résurrection de Jésus, bon, li sanktifye. Gen de moun se nan semèn sent lan l a konn valè sanktifikasyon. Sa se yon gwo pwoblèm. Yon kretyen se pa yon semèn l ap pretann pou l sanktifye. Men okontrè lavi di kretyen li dwe gen baz la sanktifikasyon. E sa fè tèks la di nan 1 Pyè la, li di menm jan moun ki rele w la li sen, epi l di soyez saints dans toute votre conduite. Menm jan Bondye ki papa m nan li sen, anben mwen menm k ap sèvi Bondye, mwen dwe sanktifye. Donk kote w ye la a, se pa yon chwa w fè pou sanktifye. Se pa yon bagay ke w chwazi. Se pa yon peryòd ou di bon, peryòd sa la, mwen dans le jeûne, pandan m dans le jeûne nan, bon m di tèt mwen m sanktifye. La sanctification, li pa gen afè avèk yon jou, avèk yon peryòd, men la sanctification, se yon eta li ye, kijan m ap viv. Donk la sanctification, la sainteté, se pa yon chwa ke w fè, men se yon enperatif. Se yon bagay ou pa ka pa fè. Se yon bagay Dye preskri. Chak moun k ap swiv li, Bondye mande yo pou yo sanktifye. Èske w te konnen legliz, tande sa m pral di a? Se yon malè yon moun genyen lèske l ap jwe avèk la sainteté de Dieu. Ban m reprann. Sa se yon gran danje lòske yon moun ap jwe avèk la sainteté de Dieu. Lòske yon moun ap meprize la sainteté de Dieu. Ou wè depi yon moun ap jwe avèk le péché, li tou pran sèkèy li, l ap mache avè l anba bra l. Depi yon moun ap jwe avèk gwosè peche, depi yon moun pa bay valè a la sainteté de Dieu, se yon moun ki pran sèkèy anba bra l, epi l ap mache, l ap flannen, m te kapab di w se yon mò an vakans. Se yon mò an vakans. Paske lè w pa konnen, la sainteté de Dieu ap frape w. Donk, on ne joue pas avec la sainteté de Dieu. Dieu est saint. E tout sa Bondye reklame, li mande l pou l sanktifye. Legliz, tande byen, n ap wè plizyè egzanp. Premyèman, n ap wè Izrayèl. Izrayèl, Bondye chwazi Izrayèl pou Izrayèl mennen yon vi ki sent. Piske Bondye sen, anben Bondye chwazi le pèp d'Israël e l di le pèp d'Israël, se pou nou mennen yon vi ki sen pou n pa gen pwoblèm avè l. Gade pou wè, nan Ezekyèl 36, vèsè 22 a 23, ann nou li tèks ansanm. Ezekyèl 36, vèsè 22, 23. Ouvri Bib, ouvri Bib. Ezekyèl chapitre 36, les versets 22 et 23.